M te gen yon mennaj, men li te konn jere m anpil anpil. E depi apre, depi anvan 12 janvye, yon bon tan. Epi, gon lè, li di m pou m met yon kat pou li. Lè sa, se te kat pou achte pou grate, m pa konn si toujou genyen yo an Ayiti. Epi mwen di li, mwen ap fè sa. Men m te dwe di l m pa gen posiblite. Men ou konnen, e gason, moun nan konn ede w, ou toujou yon jan pou pa al kite parèt twò raz, m di pa gen pwoblèm m ap mete l. Men li menm genlè te gen yon ijans, epi m pa gen chans met kat la. Nan lè m vin jwenn kòb la, gon dam ki toujou te konn ede m, ki nan plan Ayiti, m pa konn si l toujou la, m pa vle site non l. Donk, mwen, lè mwen al kote l, sa ka gen kèlke jou, li ban mwen 250 goud. Lè sa, m santi m gran nèg, paske m gon gwo kòb. Mwen mete yon kat 50 goud pou li. Men dam nan li menm, alò, mennaj mwen toujou konn gen bèl mwayen, li pa janm met se 400 goud, 300 goud, etsetera. Bon, mwen menm m pa gen posiblite pou sa, m met yon 50 goud. Lè m mete l lan, li fache, li di l pa bezwen l ankò. Lè a pase, etsetera. Bon, sa m konprann, se paske m pa t ba l verite, m pa t di l m pa t genyen nan moman an. Men m santi petèt se yon tès li t ap pase m. Donk, antouka, anpil fwa, nou pa vle di nan ki nivo nou ye. M konprann paske nou genyen ògèy, nou pa vle moun konnen si n ap pase yon moman ki difisil, nou oblije di yon bagay ki pa sa. Men l gen gwo konsekans. Paske lè w di ou gen X, ou gen Y, lòt moun panse w genyen, pafwa moun nan gen dwa nan bezwen. Lè l mande w kounye a, ou oblije ba l yon lòt manti, ou pa ka ede l, li pral panse se paske w mechan. E sa k fè l danjere lè w ap montre bagay ou pa genyen, lè w ap di moun ou genyen sa w pa genyen. E menm mennaj sa a, li vin ban m yon telefòn. Ou sonje telefòn ki t konn fè apèl nan lari, m pa konn si toujou genyen yo, yon minit pou 5 goud. A telefòn sa a, se li m pran lari a, m al chèche lavi. M al sou plas Kwadèboukè a, m tout devan meri a, mwen devan Sogebank, Unibank pou moun ki konn Kwadèboukè, Kafou Marasa, mwen la, m ap brase lavi. Epi gon lè k rive, li panse ke m fè anpil kòb ak telefòn nan, ke m ap kache l, li vini pran telefòn nan. Jou sa a, m garanti w se kòmsi m te pèdi yon travay, m te pèdi anplwa m paske se li ki te sous revni m malgre l te piti. Ay. E lè li pran nan, mwen santi m vrèman deranje. Apre sa, gen yon sè m ki te sispèk bagay lan nwi m. Li ban m posiblite m gen yon lòt telefòn pou li. Epi, mwen menm, mwen kòmanse sanble ti kòb, mwen vann papadap pandan m ap fè apèl. Men, sa vin rive tou, menm sè m nan, li menm apre, l vin pran l, e li di l ap pran telefòn nan pou l fè de lòt bagay. Bagay yo pa t fasil. Men, apre sa, mwen kontinye vann papadap. Dèfwa, li pa fasil konnen. Lè w wè yon kondisip ou, ou oblije kache. E pafwa, ou kache, poutan se kondisip ou a ki te vle sipòte w. Men, se la ankò, ògèy antanke jèn gason, ou panse ke ou pa ta dwe fè sa. Epi, m kontinye, mwen vann, mwen vann, mwen vann, jiskaske sitiyasyon vin chanje. Nan vann papadap, m rankontre yon patnè ki fè soudi dèyè prizon Kwadèboukè a. Misye pran m la, m kòmanse fè soudi ak misye nan nwit. Li konn minwi, se lè sa a nou konn, paske se lè sa a ki gen kouran, e lè sa a pou m kòmanse ap soude. Lapolis konn rankontre m la, ap mande m pyès, alepòk m pa t gen kat elektoral anyen, men lefèke misye yo rekonèt li lè m di s ansanm a misye, epi tout bagay oke. Se pou m montre w kòman dèfwa ou konn ap pase yon sitiyasyon difisil, ou pa vle moun konnen. M konprann sa, men lè ou bay manti, li gen konsekans li tou. E sitiyasyon petèt w ap pase ki difisil, m pa konnen, m pa ka di m te pase yon sitiyasyon ki pi difisil pase w, m pa konn sa w ap sibi. Men m vle di w ke pa dekouraje non. Non. Olye w dekouraje, kontinye travay. Kèlkeswa sa w ap fè a. E si w jwenn yon moun fè w kado, m pa konnen, 100, 200, 300 dola, eseye wè si w ta kreye yon richès ansanm avè l, pou demen si Dye ve pou w pa mande ankò. Mwen menm, mwen fè anpil eksperyans, se petèt sa k fè m moun mwen ye jodi a. Men ou menm ki petèt ka nan yon sitiyasyon ki difisil oubyen ki te ladan l, m swete w anpil kouraj. Sa gen pou chanje, men se pa si w kouche dòmi non, si w kontinye travay.